Promo Music. Nèg yo pa gen zam yo ti gè pap ka fèt. Men m ka mache pre a galèt men sa k te pi cho a m vann myèl ap vin a gasolin w ap tande w kakarèt. Nèg yo pa gen kran yo pa. Depi sou fason video a kòmanse a, nou wè anndan video sa mwen vin pale nou de Mechans-T avèk group de Latalay. Kote 2 atis sa yo gon nouvo track kap vini la ki pral vrèman anraje. Anndan video sa ou pral gen chans tande mizik sa ke Mechans-T genyen kap vini la ansanm avèk Bourik de Latalay. Sa pral vrèman enterese w paske ekstraterès yo, fanatik Bourik de Latalay yo pral gen bagay nan men yo dans les jours suivants. Yon salitasyon pou ou menm kap gad video sa sou chanèl Shadow Promo a. Si w son nouvo nap mande w pou w abòne e si w te la deja nap di w byenvini ankò yon fwa. San n pa fè video sa long, nap envite w al abòne kounya pou w pa rate youn nan video kap vini. Ebyen, ann al dekouvri trè bèl mizik sa ke Mechans-T genyen kap vini la ansanm avèk Bourik de Latalay. Dezòd Promo Music. Nèg yo pa gen zam yo ti gè pap ka fèt. Men m ka mache pre a galèt men sa k te pi cho a m vann myèl ap vin a gasolin w ap tande w kakarèt. Nèg yo pa gen kran yo pa gen minisyon. Pa! Pa gen mini Nèg yo pa gen kran yo pa gen minisyon. Pa! Nèg yo pa gen zam yo ti gè pap ka fèt. Men m ka mache pre a galèt men sa k te pi cho a m vann myèl ap vin a gasolin w ap tande w kakarèl. Nèg yo pa gen kran yo pa gen minisyon. Pa gen mini Nèg yo pa gen kran yo pa gen minisyon. E fal mwen te mèt nan galil la he Peze gachèt la l ap bloke nan men w. Gachèt mwen toke nan men w nou pa pran penn nan don rich mi pa penn nan don. He. Fanatik Mechans-T yo, fanatik Bourik de Latalay yo, se konsa sa pral ye. Se pral yon trè bèl mizik ke 2 atis sa yo genyen kap vini la an kolaborasyon. Ou menm fanatik Mechans-T, fanatik Bourik de Latalay ki apresye bèl mizik sa, kap tann bèl mizik sa ki gen pou l vin la, al nan espas kòmantè a kounya pou di sa w panse de bèl pwojè sa ke atis sa yo genyen kap vini la an kolaborasyon. Si w ap tann pwojè a pa bliye mete dife, babay pou yon lòt videyo.